Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, se yon pwason fri m pral fè pou nou. Pwason fri, se yon bagay m vrèman renmen fè paske mwen te grandi Miragwàn, kote ki gen anpil lanmè. Alò, pwason fri te bagay ki te pi komen nan meni lakay mwen. Yo te konn fè l pi souvan ke tout lòt vyann. Alò, pou kòmanse, n ap lave pwason an. Netwaye l. Menm si w achte l, ou wè l tou li tou grate, men fò w regrate l ankò paske le pi souvan yo pa retire tout ti gras yo. Al nan kwen yo, al sou tèt la, ale nan bagay, tout anba zèl yo pou retire. Epi tou, e pa tout moun ki retire bouch la, men mwen, mwen renmen retire bouch la. E pa tout bouch la non, pati ki pa devan. Epi w antre anndan avèk, m montre nou tout netwaye pwason pou nou ka di m pa ban nou twòp detay. Jodi a m pran san m ban nou tout detay netwaye pwason an pou pwason nou ka byen sòti. Antre anndan pwason an, retire tout bagay sa, tout pati sa yo. Epi lè w fini, w pase sitwon, retire tout ti san. Ou wè sa m di w, pwason an ka bèl, byen bon, byen bon. Lè w fini, epi pase sitwon. Lè w fini konsa, ou fin pase sitwon, ou netwaye pwason ou. Epi kounyela, le pli souvan nou konn wè moun fè sa wi, men nou gen dwa pa konn poukisa. Ok, sa k fè moun filange pwason an, se poutèt pou epis ka byen antre ladan l. Alò, si w bezwen epis byen antre nan pwason, ou sipoze filange l. Ok? Se sa nou pral fè la kounye a, nou pral filange pwason nou. Epi, m sonje, lè m t ap grandi, manman m al, lè konsa, manman m leve depi nan maten pou l al sou waf la, nan Miragwàn, pou l tann pechè pwason yo vini. Li pa achte nan men machann ki chita deja yo non, se pou l tann ti kannòt pwason yo vini. Gen pechè ki te konn kot manman, ki te konn manman m, yo te konn sere bèl pwason lè yo kenbe pou li. Gen ki te konn sere yon ti kòd pwason pou mwen, pou m fè apa. M te renmen al a manman m, paske m te renmen mouvman, m te renmen aktivite. Lè w rive, lè kannòt pwason an vini, ou wè tout moun prale, machann yo, tout lòt moun prale pou y al chwazi sa yo vle. Pechè a gen dwa sere pou ou si l rekonèt ou. Se te bèl aktivite, bèl aktivite. Se te la bèl vi. Kounyela a, n ap fè epis asezonman pou pwason an. Kòm nou wè, n met sitwon, nou met poud, poud epis la pa nesesè. Ou pa oblije mete l. Gen moun, jis met epis a sèl. Si w pa manje poud epis, m konprann sa. Ok, mwen menm, mwen renmen anpil gou nan afè m. M toujou met poud epis, menm si m met epis. Ok? M toujou renmen tou ajoute yon ti lwil nan epis la. M pa konnen, pou yon rezon oubyen pou lòt, m panse l fè epis la gen pi bon gou lè w met ti lwil doliv lan ladan l. Li ta preferab lè w tranpe pwason an pou w kite l dòmi. Ou mete l nan frijidè, ou tranpe pwason, ou kite l, ou mete l nan frijidè, epi demen maten oubyen demen, m pa konnen, o kou de la journée, ou fè l. Paske lè sa epis la pi byen antre ladan l. Men si w pa gen tan, kite l omwen chita pou 2 zèdtan. Lè w fin tranpe l avan ou fri l. Paske fò w ba l tan pou l byen asezone. Si pwason an pa asezone, l p ap gen bon gou. Alò, asezonman an trè, trè, trè enpòtan nan pwason an, ok? Epi, nou, si nou remake, m pa mete piman pike paske m pa t genyen. M mete jis yon ti hot sauce, anpil hot sauce actually. Men m pa mete piman rache. Men, nou menm, nou kapab rache piman tou mete nan asezonman an. Paske si nou genyen. Kounye la, m fin tranpe pwason an, m pral kouvri l, m kite l repoze. Ok? Kounye a, lè pwason m fin repoze, kounye a m pral prepare m pou m fri pwason. On bagay m remake lè m isit, m pa wè moun tèlman fè ke yo te konn fè lakay mwen, se lè yo pran pwason an, yo peze l nan on ti papye paper towel, eswi men, papye eswi men, yo peze l ladan l pou yo retire dlo a, epi yo pase l nan farin. Gen moun m wè k fri pwason san yo pa pase l nan farin. Men mwen menm, lakay mwen, yo te toujou pase pwason, si se pwason fri, yo te toujou pase l nan farin avan yo fri l. Ok, so pou w ka retire dlo a, avan w mete l nan farin nan, ou mete l nan yon ti papye epi peze l. Gen moun, si w pa gen papye tou, si w gen yon sèvyèt ki pwòp, ke si w ap itilize l pou sa, apre sa w ap lave l, ou gen dwa fè l avè l. Kounye a w pase l nan farin nan, byen pase l nan farin, make sure tout kò l kouvri a farin, epi ou pral prepare w pou fri pwason. Pandan se tan, lwil ou ap cho. Paske w bezwen kou w fin prepare pwason, pwason fin pase nan farin pou l prè pou l al nan lwil. Ok? Kounye la menm menm, ou mete pwason ou, ou wè tout anndan, ou wè jan m ap mete ti farin nan tout anndan, pou l ka byen sèk. E pou sa, m panse farin nan se pou l ka sèk ki fè yo mete l. Kounye la ou mete pwason nan lwil ou. Kite lwil ou cho, ou met pwason nan lwil ou. Kite pwason fri, pran bèl koulè, epi ou vire l. O pa, jan nou wè m ap manyen l lan, pa manyen l konsa non, paske mwen m abitye, m pa boule fasil, m konn kòman pou m manyen l pou m pa boule. Men nou menm, si nou konnen nou pral manyen l, jan nou wè m ap manyen l lan, n ap brile. Alò, pran prekosyon, pa manyen l nan lwil la. Sa se yon trè movèz egzanp mwen ban nou. Ok? Pa fè pa nou an konsa. Epi kounye a, pwason an fini la, ou wè byen senp, byen fasil. Ou fin friti pwason w. Kounye a, ou retire pwason nan lwil lè l byen bèl. Mete l sou yon ti papye eswi-men pou l ka degoute lwil, paske w pa vle twòp lwil ladan l. Epi, that's it.